k ap travay avè nou. Kò pa chalè, kò pa chalè, ti mesye. So, e bezwen m bezwen konnen. Paske mesye, ti manzè ansent mwen menm, so, wè pitit la nan vant m gentan renmen l menn. So, konnen man m te toujou apresye fi a, man di konsa depi fi a met pitit la atè, l ap tou rantre vin pran. Lè w met vant ou, lè w, ey, eskize, an pawòl la twò cho. Lè w met men w sou vant fanm sa, ou pa pran kou? Wi, ti fi sa ban m anpil kout pye, bon sa e bagay ki natirèl. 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 Ebyen bòs la, kòmanse fè n plezi epi n ap fè w plezi. Pawòl la di. Bon, mesye, sa k pase? Chèk ap bon, chèk ap bon. Samsung wi! Samsung wi! Samsung! Pa bay m tande mizik non bòs la. Pa bat kò w. Pa bay m tande mizik non bòs la. Ou menm ki gen pawòl la oubyen mwen ki gen pawòl la? Oh bòs la. E mwen ki pi devan. Mesye, baz yo konnen depi nou di m li mesye, depi nou di m li. Mwen menm fò m ka jwenn nou. Pa gen pwoblèm mesye, ah, bagay la m bezwen konnen mesye. Non monchè, ou gen tan pran kas la papa. Mesye, bagay la. W ap ban m yon grenn nan kas la. W ap ban m yon grenn nan kas la. Mesye, bagay la m bezwen konnen, bagay la m bezwen konnen mesye. So. Wi, ann pale, ann pale. Bon sa, pou kòmansman, pitit la pa pou ou. Dezyèmman, m bezwen konn pou kiyès li ye ti chen. Lò sa, ou konprann, m pa nwi, ou konprann. Ou kontan de wa o yo. E, m gen enpresyon genlè pawòl yo tèlman fò yo fè solèy leve nan tèt ou konsa wi. Monchè! E ou konpran pawòl? Bon lò wi. Serye? Met chèn lò wi. Mwen menm se k ap bat kò l, mwen menm e mwen ki gen pawòl yo. Talè m pa pale m ale. Yo. Yo la menm. Chèn sa ban mwen l. Se pale mesye a. Djaz. Gade yon bon dyaspora vin pou kanaval. Ok djaz. Mesye, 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 ban m bagay la non mesye. Vin pou n tande pawòl la. Ki dènye, ki dènye, ki dènye bagay ki gen apre kout pitit la menn? Bon, kisa ki ka pi grav kon kout pitit menn? Bon sa, ou fè jès avè nou. Mwen menm, m son moun mwen menm, m sere manje m pa sere pawòl. Wè la, fanm lan ansent pou Jeff. Jeff? Ou pa ta lage l konsa. Mwen menm pa nan sere pawòl. Ou pa ta lage l konsa. Jeff bon zanmi m wi men. Ou pa ta lage l konsa. Jeff, e nou bon zanmi. Fon kanpe, fon kanpe, fon kanpe. E mwen k ap ba w pawòl, e nou bon zanmi. Fon kanpe. Jeff ki fè m bagay sa men. Fon kanpe. Aprè tout sa, konbyen kòb w ap ba nou frè m? Pa gen pwoblèm di nou kòb pa anyen mesye. Eskize wi pawòl la. Kòb pa anyen. Kòman m play? Ah frè men. Kòman m play? Kòb pa anyen mesye, kòb pa anyen. Gade yon bon dyaspora, vin pou fèt chanpèt. Dja, dja. Sa m pral vann sa l pa bon mwen non. Men kòb mwen. Mesye, mesye pale nou mesye. Bon sa, wè fanm sa e pa fanm ou ta sipoze ret avèl. Fanm sa pa fanm ou menm. Ah e fanm pou bal katon wouj revoke l. E si w pa kwè sa n ap di w la al gad nan va. Bay dènye zen an. M bay twòp. Yeah, wi, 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 sa. Bon sa w gen ou move konsa. Avèk lòd dyab sot kontre anba la wi li gate sanm mwen. Fi a e de pawòl ougan ougan sèlman l pale wi. M tap pale avèl de bagay Astrid lan. Kòm m tande nan zòn nan yo di e li k touye l dayè w konn pawòl pa chita. Map pale avèl de sa, li fè m konnen oh kòm Astrid e sa l te bezwen li ba Astrid sa l te bezwen. Antouka men m pa kontre nan bagay matlòt sa yo frè m. M pa ladann m pa konn anyen. Ou di m sa e kòmsi m pa tande. Mwen m panse ou tap gentan touye l tou pou kòman nèg ou a wi. Kòman? Depi dat m pa ansanm a Jeff ankò? Pitit fon kò sou bouch tande. Dat m pa ansanm a nèg sa ankò. Bon si w ap pale de li la m pa konnen si l egziste. Oh oh. Pitit konn sa w ap di. Oh oh. Ah bouch nou pa ret atè non. Tèt chaje men nou konnen nan zòn nan e konsa moun ap sere w manje men yo pap sere w pawòl pawòl la pale la. Ki lè w gentan al pale sa ansanm ak tifi a wi. De sa m al pale ansanm avè l lan. De bagay Jeff ke m te. Non oh men sa bon m te konn pawòl la non m te jis pale l kòmsi fason l t ap pale de afè al ka ougan m te jis ba l yon konsèy pou l pale. Bon si w pa di m t ansanm a Jeff men m pa konnen m t ansanm a Jeff mwen menm. Dja gen lontan map chofe Lakers wi. M poko gon mayo non. Ka grav. M poko gon mayo Lakers non. A mesye, a mesye pale nou mesye ah. Bon dja banm lage bagay la pou wè fanm sa ou pa fanm pou ret avèl. Fanm sa al fè maji l manje Astrid. Oh Jezi! Dja, na fin pran byè a tande. Na fin pran byè a. Byè a nap vin pran lanmou pita. Di m kote w ye, rele nou. Nan ti ba. Na fin pran byè a. Shit. Alo, manman. Manman, sa de bagay de pitit fou la, manman, men chè. Kyèt, ti dam ou te renmen anpil la, manman. Kyèt, e pitit la ban mwen de fi sa. Sa son malfektèz li ye, manman. Ah. Manman. Sa son kout kouto m pran nan kè. Oh. Non, manman, pa kriye, pa kriye, manman, pa kriye. Ou konnen bagay la e konsa l ye, menn. So, ou pa pwòp granmè. Fi a tiye yon moun, menn. Ah. Shit. Ok, ok, manman. M ap antre, m ap ret isi, menn. Jèp mon patnè, mon kò, menn, ki ansent fanm nan, menn. Shit. Si mwen lejitim konnen kanmenm nèg yo pa di mwen anyen, menn. Ah. Kite Ayiti, m pap met pye m nan fucking peyi sa ankò, menn. Bon, pandan w ap pale de sa la, kòm de sè levanjil ou ye? Ah wi, poukisa w di sa? Ah, ou sè levanjil? W ap plimen a Pipo, w ap plimen a Dale, w ap plimen a Lejanti. Bon, nan kisa n ap pase Bondye la? Gade, se pa konsa pou di pawòl yo. Menm gen de jan m wè se levanjil w ap veye, m prefere rete ni m pa ni nan dyab la ni nan legliz wi menm. Menm gen fwa pase nou wi. Men kounya la w ap di m konsa ou panse m t ap gentan touye tifi a pou Dale. Nan kisa m ye ansanm a Dale? Bon, se sa sèlman pou m wè. Paske se Astrid e Lòdi ap touye Astrid, mwen m panse w t ap gentan touye Lòdi. Ebyen, lè w vin la, antrave w vin antrave m la? Antrave w vin antrave m la? Gade de pwoblèm antrave. Non, si antrave w vin antrave m la, di m pou m konnen. Ou se levanjil pou, hey, men tenten. Ki mòd se levanjil sa? Sa e nouvèl, non, sa e nouvèl vèsyon 2020. M ale tande, e pa tout bagay sa. Sèlman m vini, m di w yon bagay, m pa di anyen ki deranje. Sèlman, kòm m wè Lòdi a gentan touye Astrid mwen menm, m konnen se, kòman bagay la ye, e matlòt nou ye. M te di sa konsa. Matlòt mwen, kòman l matlòt mwen? E kochon ki gen matlòt, ou pa pèmèt ou avè m tande madanm. M ale, m ale. Gad yon kaka mesye. Men fi a vin la pou l antrave m. Matlòt nou ye, ak sa m matlòt la? Kounya la, m ta pete fyèl Lòdya a. Ti zagribay yo bay pou Lòdya a. M ta pral mache di sa nan zòn nan. Kòm menm mwen byen pale avè l tou, m moutre l Lòdya pa gen anyen ansanm avè m. Kòm mwen gen randevou avè l la, jodi a e dènye jou pou l viv sou tè. Li mèt tou pwofite. Se koupe l ap pwofite koupe pou l pwofite koupe. Paske medam isi twò pa respekte moun, yo twò pa respekte nèg moun. Sè levanjil, sè levanjil, sè levanjil kaka. Mwen ke touye nèg la wi frè. Ap fè pou li. Ou pa ta lagel konsa. Ki bagay misye ap di m la. Bon sak pou di w aprè lè misye fin vire la pa pral tou al tiye tèt li sou kont ou frè m. Oh what the fuck nèg la prann tèt li. Bon fanm nan ap fè bagay mal pou yo pa di l. Mete bagay w atè. Santi maya figure diaspora santi. Ou genlè fou baz tenis m pral vann mal nan pòdi pita wi. Bikoul mwen m pa tap bwèl men menm. Antouka ou byen fèl antouka papa. Ou byen fèl. Men yon sèl bagay pa ta lagel konsa. Mwen sa ou fè mwen male mwen menm. M pa wè si m ta vann sa mwen menm. Sa map skinny l. Konn lè pòdi a prèske rive. Mwen wè sa mwen menm gade likidasyon pa di mèt banm 200 goud pou li m bay li. Nan al tcheke bagay yo. Ou fè menm ou ta fèm? Wi nap vann sa pou n bwè byè. Anben ok pa gen pwoblèm. Zanmi. Pa ta lagel konsa. Dat sa, sa fè m pa renmen tann moun nan wi, Nèlèt pa janm vini. Nan mete w kanpe dat sa bon la wi. Wi. Ou manke fè m sote. Sa k pase? M manke fè w sote? Jan w parèt sou mwen an, kòman w ye? Apa w vini la w pa salye m sè m? An, bon m di bonswa, e di e bon m te pou m te salye w. Chak jou yon ti bon, ti bon. M di w kòman w se dezabitye avè m, m pral pati. Ou pral pati w ap kite m? Kite m. Oh oh! Non m pap kite w, okontrè. Amitye nou poko fleri non cheri. Non. Sa gen la, m tou poze w. Sa k pase menm? Dat ou mete m kanpe la sista? Nou pap ka ale jodi a ankò non. Sa k fè sa? Jan m prepare m la? Paske m gen kèk ti preparasyon pou m fè ankò. Tankou kisa? Nou pa ka annik moute sou bagay yo konsa. Konn depi w al nan pye grann mwen, menm lè w pap bezwen anyen men gen kèk ti preparasyon pou fè. Ah ok ok, kòmsi bagay pou m te pote. Tankou kisa yo ye la sè m? Ou pap bezwen pil bagay. W ap bezwen yon balèn, yon ti poud pike krenga, ak yon ti ka kleren. Sèlman sa wi. Avèk 3 dola. Ok ok. M ta pral, m ta pral, wè m fè w konfyans wi, m ta pral kot ougan, m te, ougan m te fè regle bagay a. Kisa ougan sa? An ou fè ougan plis konfyans pase m? Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. Demen si Dye ve. Pa gen pwoblèm. A ki lè? Demen maten. Anben, ok. Ou pa ban m lè a non, ou jis di m demen maten. W ap rele m? M ap rele w, m gen nimewo telefòn. Anben, dakò, m ale cheri. Ok. Dakò, boo. Dakò. Bon, Légitime, sa m tande la pitit? Sa m tande w voye madanm ou Jakmèl? Madanm? Di Milova menn, yo fanm sa depi w wè m pa ba yon fanm menn, grad sal pa genyen nan kò menn. Ou pa konn sa Milova fè m? M t ansanm avèk li, m ap veye MK, m pran Blomay fè vin ret lakay la, bagay sa yo, Blomay ap ban rann mwen sèvis, lè m pa ka manje yon manje m bay Blomay rès la. Kòmsi m jere Blomay byen jere. M gen kalson k pa t bon pou mwen, m mennen l ka bòs tayè m fè yo fèmen pou li, m di w m byen jere Blomay. 3 tayè mwen Milova pa wont menn l al kouche avèk Blomay menn. Ah bon? Menm rès bwòs mwen te genyen m bay Blomay li, rès bwòs a dan wi. E mwen menm m pa chanje bwòs mwen souvan. M te gen yon bwòs a dan, m tèlman foubi dan m avè l li ret 2 fil sèlman ladan l. Epi w bay Blomay rès la. Atis Blomay gen kè, li kouche Milova. Eh Milova gen kè, Milova pa bon menn. Kounya m voye l tounen Jakmèl. M panse se sèl mwen ki pat bon wi. Jan n ap di m pa bon nan zòn nan m kouche a tout moun. Non ou menm, non ou menm ou bon. Ou bon. Sensèman m ka di ou bon men, gon bagay k ap fè la une nan zòn nan wi. Sa l ye la? Tout moun ap di yon sèl bagay nan zòn nan. Ou sonje m te pale w de pou bagay sa? Bagay Astrid sa. Bagay Astrid sa. Si w pa pote pou li, w ap trennen. Wè e baz mwen ye. M p ap joure w non, m p ap pale lèd ansanm avè w. Lè fini tou, m pa t, m pa t, èske m te fè w sekrè? M pa t di w m pral fè l? Men li mouri lèd, li mouri lèd. Piga se ou menm ki mache di nan zòn nan e mwen ki tiye Astrid non. Mwen menm! Paske sèl ou menm m te di sa. Oh, mwen menm, kiyès m di sa mwen menm? Kiyès mwen di sa? Oh, m bliye, ou menm avèk yon ti zanmi m ki rele Nerlou. Men. An Nerlou e ti zanmi w? Ou rekonèt li e zanmi m wi. Mwen, mwen di w sa deja. Ou fè tifi a mouri lèd. Trennen atè, fou, manje nan fatra. Bagay sa yo pa bon. Sa w fè sou tè a, sou tè a w peye. Talè, m pa t di ougan fè l fou pou mwen. Ougan chwazi ba l 2 pèn, men mwen menm s on sèl pèn m t ap bay Astrid. Nan ki fè moun fou pou m wè l nan lari bagay sa yo pou nan l ap site a. Antouka, ou fè yon bagay ki pa bon menm non. Ou fè tifi a fou, ap manje nan fatra. Apre sa, ou tiye l. Yo menm di konsa, gen moun ki di konsa ap pase wè kon yon zonbi nan zòn nan, yon zonbi, yon bagay konsa. Men, Lòdja, lè w krache anlè, nan figi w l tonbe. Veye sa w ap fè yo pou yo pa swiv ou pi devan. Sa l ap di m la? Ban m di w, ban m di w yon ti bagay. Astrid te antò. Si Astrid pa t antò, e mwen k t ap pase nan plas li. Paske ti ougan sa e konsa l ye. Depi w konnen ou antò baz, ou pa menm bezwen vin kote l. Antouka, èske, m ap poze w yon kesyon. Èske ou fin tiye Astrid pou Jeff? Epi tou, Jeff li menm gon lòt moun ki tiye w pou li.